Le pli souvan, nou toujou tande ap di, si jenès savè, si vyeyès pouvè. Se paske jenès la se yon sezon kout e vyeyès la se sezon rekòlt. Alò, ou menm, kisa w seme jodi a? Genyen yon pwovèb chinwa ki di, meyè moman pou yon moun plante yon pye bwa, se il y a de cela 20 ans, e dezyèm meyè moman an, se jodi a. Se paske tout sa ke w ap fè jodi a, tout aksyon ke w poze jodi a, se li ki pral ede w a prepare fiti. Semèn sa a, se te journée internationale de la jeunesse e nou vle mete yon atansyon patikilyè sou la jeunesse de notre pays. Mwen vle di w ke jenès se le printemps de la vie. Se yon moman kote ke ou kapab pwofite amplement de tout sa ke lavi ofri w de bon. Men yonn nan bagay ke w dwe toujou sonje, se ke jenès p ap dire etènèlman. E se sa k fè ou dwe pwofite de jenès ou pandan w ap prepare vyeyès ou. Gen anpil jèn malerezman ki toujou panse ke se jwi jenès yo entanseman chak jou san se sousye de demen, se sa ki fè bote lavi a. Mwen vin di w ke nan tout sa ke w ap fè nan lavi, ou dwe toujou panse a demen. Paske granmoun yo toujou renmen di, demen p ap di w. E se sa ki fè genyen de eleman fondamantal mwen ta renmen pwopoze nou, tandiske n ap pataje tan fò sa ki an rapò a egzòtasyon sur la jeunesse. Paske jenès la se yon bèl peryòd, men se osi yon envestisman. Yon envestisman a tou lè nivo. Yon envestisman sur le plan fizik, piske nou konnen ke lè w se jèn, se meyè moman pou w kapab aprann a devlope tèt ou sur le plan fizik. Sa vle di fè spò, e lè m pale de spò la, m vle pale de tout kategori de spò, paske nou chak, nou gon tip de spò ke nou pratike. Se devlope mantal ou osi, piske nou konnen ke entèlektyèlman, li ekstrèmman enpòtan pou ke ou genyen bagaj nan tèt ou. Paske se bagaj ki nan tèt ou a ki pral fasilite e bagaj nan pòch ou. Se li k pral met lajan nan pòch ou de preferans. Bagaj nan tèt ou pral met lajan nan pòch ou. E se lè lajan nan pòch ou koulye a w ap gen posiblite pou kapab envesti, pou kapab fè tèt ou plezi. Men malerezman nou wè jounen jodi a, yonn nan ekspresyon ki pli kouran nou toujou tande jèn yo ap di, gen yon sèl vi pou viv, one life to live. Mwen konprann sa. Men mwen vle di w ke lavi a li pa osi senp jan w panse a. Li mande pou ke w kapab planifye, paske sa ou envesti jodi, se li ki pral konstitye kòm retrèt ou demen. E tout moun k ap viv jounen jodi a, ou dwe panse a demen si Dye ve ki kote ou ta renmen pase retrèt ou, si toutfwa lavi pa gentan pran w e lanmò pa gentan pran w. Li enpòtan pou w planifye. Premye konsèy ke m ap ba ou, pwofite de jenès ou, men entèlijamman. Lè m di entèlijamman, sètadi san ke w pa antre nan lojik gaspiyaj. Ou kapab toujou envesti, envesti nan konpetans ou, envesti nan fòmasyon ou, vwayaje, fè tèt ou plezi, men avèk anpil sans de responsabilite. Paske nòmalman, se yonn nan peryòd kote ke ou dwe fòme tèt ou, paske jan m sot di l talè a, lè ou fòme, ou plis vo sur le marché du travail. Lè w fòme, w ap kapab itil tèt ou e lè w fòme osi, w ap itil sosyete a. Donk la fòmasyon se le premye eleman, se leleman kle. Dezyèm aspè nou dwe konsidere, mwen sot pale de vwayaje. Yo toujou di qui a beaucoup voyagé, a beaucoup vu et a beaucoup su. Lè w vwayaje, sa pèmèt ke ou gen yon lòt konsepsyon de lavi. Ou konprann lavi a otreman, ou pa rezime lavi a avèk ti sèk kote w ap evolye a, e sa pèmèt ke lè w ale aleksteryè, w ale nan yon lòt peyi, ou wè kòman bagay yo fonksyone, lè w vin lakay ou, ou an kapasite pou ofri mye a peyi w. Epi konpetans ou, travay sou konpetans ou. Paske gen anpil nan nou ki kapab se yon briyan, yon ekselan mekanisyen, men ou bezwen pou kapab pratike chak jou. Li posib ou se yon medsen, li posib ou se yon agwonòm, enjenyè, li posib ou se yon teknisyen an enfòmatik. Donk, travay sou konpetans lan, pafè konpetans lan pou ke demen konpetans sa a li itil non sèlman a tèt ou, a sosyete a, men li kapab fasilite osi ou fè yon meyè envestisman sou tèt ou. Sa vle di, non sèlman w ap fè kòb, w ap envesti jounen jodi a, men w ap envesti dans le futur. Paske fò w ekonomize. Si w pa ekonomize, donk ou pral rive nan yon sitiyasyon kote ke w ka mande sa w te vin fè, ki vrè misyon ke w te genyen sou tè a. Donk li ekstrèmman enpòtan tout paramèt sa yo pou n aprann metrize l. San konte osi, ebyen, fòk ou elaji sèk damitye ou, paske yonn nan meyè envestisman m toujou di yon moun ou sipoze fè, se envesti nan sèk sosyal ou. Paske gen de opòtinite ou pral jwenn demen si Dye ve, se pa konpetans ou k ap ba ou l, se sèk sosyal ou, se moun k ap evolye otou de ou, se moun ou genyen nan antouraj ou. Paske m toujou renmen di sa, ou se, si ou gen, w ap evolye nan yon sèk de 10 moun, 10 moun sa yo se 10 moun ki reflechi pozitivman, onzyèm moun nan se ou menm. Men si w ap evolye nan yon sèk kote 10 moun yo se negativite tou senpleman, onzyèm moun k ap pwone negativite a se ou menm. Donk sèk sosyal ou fòk ou fè trè atansyon pou kapab, ann di tamize sèk sosyal ou. Se pa tout moun pou met nan antouraj ou. Paske yo kapab enfliyanse w pozitivman, konsa tou yo kapab enfliyanse w negativman. Men ce qui est important, pwofite de jenès ou, men avèk responsablite e osi entèlijamman. Dezyèm aspè n ap konsidere, prepare vyeyès ou koulye a. Ou wè lè w ap viv, li ekstrèmeman enpòtan pou w toujou panse ke jan w wè lavi a woz devan w jounen jodi a, li p ap toujou woz konsa. Gen yon moman w pral rive, sa w fè, se li w ap wè. Donk li enpòtan pou ke ou aprann epanye, le peu qu'il soit. Epanye peti a peti. Paske se sòm de envestisman sa ke ou pral fè a, se sòm de lajan sa ke ou pral mete yon kote a, li pral itil ou dans le futur. Se li ki pral pèmèt ke demen, lè ke ou vin nan yon sitiyasyon fizikman ou pa anfòm, ebyen koulye a sa w genyen yo, se yo ki pral itil ou. Dezyèm aspè a se le sport. Chè jèn, li ekstrèmeman enpòtan pou pratike yon spò. Paske egzèsis fizik, li jwe yon wòl enpòtan nan devlopman kapasite fizik, mantal ak emosyonèl ou. Lè w fè spò chak jou, li fasilite devlopman misk yo, li fasilite ke misk yo, yo pa atwofye, men osi li ede w pou ke au fur et à mesure ke w ap avanse, au fur et à mesure ke w ap pran laj, ebyen misk yo y ap rejenere au fur et à mesure e y ap pèmèt ke ou viv pi lontan. Epi lòt aspè a se lalimantasyon. Ebyen yo toujou di w ke sa w manje a se li w ye. Li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou kontwole sa n ap manje. Nan peti dejene nou, nan dine nou, nan soupe nou, konnen kisa ke n ap mete nan vant nou. Paske sa n ap mete nan vant nou an, se li ki pral detèmine èske ou pral jwi de yon bòn sante oubyen èske ou pral fè vi w, w ap trennen yon maladi dèyè w. Donk, alimantasyon sèn, spò regilye, envestisman e osi sèk dami w eseye osi pou filtre sa. Paske demen, gen de zanmi, se yo ki pral la pou ou. Sètadi de zanmi ke ou kapab echanje, ou kapab pataje eksperyans, de zanmi osi lè nou retwouve n ansanm, nou kapab pale du bon vieux temps. Se pa de moun ki ap rale w desann, men se de moun ki kapab rekonfòte w, ki kapab ede w a travèse peryòd lavi sa avèk serenite. Donk, nou pale de 2 aspè, nou pale premyèman, pwofite vye jenès ou, men entèlijamman, prepare vyeyès ou avèk anpil sajès. Donk, n ap tèmine pou n di w, premye aspè ou dwe tenir kont, se tenir kont de aspè epany nan. Epanye, envesti pou kapab prepare vyeyès ou. Dezyèm aspè a, se aspè kò w. Pran swen kò w, fè spò, epi manje byen. Manje byen pa vle di gen anpil lajan pou sa, men se aprann seleksyone aliman ke n ap antre anndan nou. Twazyèm aspè a, se pran swen tèt nou, pran swen lespri nou. Sa vle di fòme tèt nou pou ke sa ki nan tèt nou an, li kapab mennen lajan nan pòch nou. Prepare sèk sosyal nou. Fè zanmi, filtre amitye yo, epi viv an pè avèk tèt ou e avèk moun ki nan anviwònman ou. Epi dènye aspè a, se aspè espirityèl la, pran swen nanm ou, paske sa ekstrèmman enpòtan pou ke ou kapab gen lapè enteryè. Pa bliye non, jenès se sezon pou seme, vyeyès se sezon pou rekòlte. Ou menm ki jèn, kòman ou deside prepare avni w? M ap envite w pou w kapab aji avèk sajès, aji avèk anpil sans du savoir faire, paske tan vo la jenès, tan vo la nasyon. Avni w nan men w, pran swen l. Jan m toujou renmen di a, bonè w depann de ou, si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.